Ok, yon lòt fwa ankò, n ap di yon gran mèsi avèk TV Bigo News ki pral tande nou pou la premyè fwa. E nou menm nou pral fè w tande deklarasyon kòman gwo otorite yo arive bay bandi yo zam pou tribiye pèp la. Nou menm, zanmi m k ap tande nou pou la premyè fwa sou TV Bigo News, ou pral tande bon jan enfòmasyon pral dewoule kòman Yonyon li menm, kòman se otorite an Ayiti ki arive ba li tout zam sa yo pandan sou prezidan Jovenel Moïse. Enben ou menm, nou pral pran plis jan enfòmasyon a tout moun k ap tande nou koulye a. Nou pral tande bon jan enfòmasyon sou TV Bigo News. E n ap esplike w kòman li menm Yonyon se yon nèg ki te tèlman envijilan. Jounen jodi a, Etazini arive mete lapat sou li pou al jije l Ozetazini. Ta sanble Yonyon li menm gen anpil dosye sou tèt li, anplis anpil otorite pral anba kòd. Enben, pou la premyè fwa nou menm zanmi k ap tande nou sou TV Bigo News, ou ka toujou fè yon fason avèk nou, toujou abòne pou plis enfòmasyon. E a nenpòt ki lè w ap tande nouvèl la, toujou fè yon fason pou nou abòne, pataje l pou plis enfòmasyon. Enben, rete branche sou TV Bigo News pou nou ka jwenn tout bon enfòmasyon k ap fè it nan moman. E nou pral fè w tande gwo deklarasyon kòman se otorite yo bay Yonyon zam pou arive mete peyi a tèt anba. Misye nan peyi Lèzetazini e Jimmy, enben nou kapab di pou jounen e madi 3 me e 2022 a, abò de yon avyon spesyal FBI swit avèk yon demand antrèd e jidisyè e ki ta pwodwi pa otorite jidisyè amerikèn yo nan dat 22 avril e 2022 e li pouswivi via yon manda entènasyonal ki ta emèt pa tribinal distri e peyi e Lèzetazini pou e distri Columbia e pou chèf e dakizasyon sa yo ta repwoche li e konplo e vyolasyon de la lwa amerikèn sou refòm kontwòl ekspòtasyon epi e kontreband apati Etazini, enpòtasyon am e de gè, anlèvman swivi de sekestrasyon kont e ranson de sitwayen ameriken. Enben nou konnen Yonyon e li menm ki se nimewo 1 e òganizasyon kriminèl sa ki rele e 400 Mawozo ki ta enplike nan plizyè aksyon e kriminèl pami yo asasina, anlèvman e vòl e de veyikil, destriksyon de byen e prive e ensandi. Enben lapolis nasyonal e ki kontinye e trake rès e band e kriminèl sa nan miltip entèvansyon òganize e pa e nan dènye jou sa yo kote plizyè moun e ta e viktim anba bal bandi yo. Enben nou kapab di Yonyon e ki t ap fè lapli e le bon tan e jodi a la yo ekstrade li e vè Lèzetazini e nou pa konnen kòman e sa pral ye, èske rive l nan peyi Lèzetazini apre kèk tan y ap blanchi l voye l ann Ayiti, men nou kapab di pou moman n ap pale a enben Yonyon e li menm abò e de yon vòl yo ekstrade li pou l ale e nan peyi e Lèzetazini. T ap poze kesyon, medam, mesye, lè yo ekstrade mesye sa yo, èske fòseman se yon bòn nouvèl li ye? Paske nou t ap tande nan semèn nan, te gen konplo ki t ap fèt pou kraze prizon an, oke? Pi sibitman, nou te tande te gen lòt konplo ki t ap fèt, e Yonyon, menm Yonyon sa te di ke nou t ap tande e kòmsi estrateji ki t ap fèt ki di ke vi misye an danje nan prizon an, pi sibitman, nou tande yo ekstrade l. Nou pa twouve bagay sa dwòl? Bagay sa ap dwòl anpil, anpil, anpil. Sibitman, apre swadizan menas ke ki te gen sou tèt Yonyon, pi la, li ekstrade. Waw! Antouka, e gen de kesyon enpòtan. Sa vle di ke Yonyon, nou konn ki enpòtans misye genyen vrèman, men, pa egzanp, lè nou pale de James Solages, ki se yon Ameriken ki anndan peyi Dayiti jiska mentnan, mesye sa yo ki enplike nan lanmò prezidan Jovenel, n ap gade Dimitri Herard, Kòman fè jiska mentnan yo poko ekstrade yo? Sa k pase? Gen de kesyon, mesye, mezanmi bagay yo dwòl. E antouka, lè yo ekstrade mesye sa yo, èske fòseman se yon bòn nouvèl li ye? Men nou oblije poze tèt nou kesyon avèk yon pwen dentèwogasyon. E wi. Pou jounen e madi 3 me 2022 a abò de yon avyon spesyal FBI swit avèk yon demand antrèd e jidisyè e ki ta pwodwi pa otorite jidisyè amerikèn yo nan dat 22 avril 2022 e li pouswivi via yon manda entènasyonal ki ta emèt pa tribinal distri e peyi e Lèzetazini pou e distri Columbia e pou chèf e dakizasyon sa yo ta repwoche li e konplo e vyolasyon de la lwa amerikèn sou refòm kontwòl ekspòtasyon epi e kontrebann apati Etazini, enpòtasyon am e de gè, anlèvman swivi de sekestrasyon kont e ranson de sitwayen ameriken, enben nou konnen yon e li menm ki se nimewo 1 e òganizasyon kriminèl sa ki rele e 400 Mawozo ki ta enplike nan plizyè aksyon e kriminèl pami yo asasina, anlèvman e vòl e de veyikil, destriksyon de byen e prive e ensandi, enben lapolis nasyonal e ki kontinye e trake rès e band e kriminèl sa nan miltip entèvansyon òganize e pa e nan dènye jou sa yo kote plizyè moun e ta e viktim anba bal bandi yo, enben nou kapab di yon e ki tap fè lapli e le bon tan e jodia la yo ekstrade li e vè Lèzetazini e nou pa konnen kòman e sa pral ye, èske rive l nan peyi Lèzetazini apre kèk tan yap blanchi l voye l an Ayiti men nou kapab di pou moman nap pale a enben yon e li menm abò e de yon vòl yo ekstrade li pou l ale e nan peyi e Lèzetazini. Tap poze kesyon medam mesye, lè yo ekstrade mesye sa yo èske fòseman se yon bòn nouvèl li ye? Paske nou tap tande nan semèn nan te gen konplo ki tap fèt pou kraze prizon an ok. Pi sibitman nou te tande te gen lòt konplo ki tap fèt e yon menm yon sa te di ke nou tap tande e kòmsi estrateji ki tap fèt ki di ke vi misye an danje nan prizon an pi sibitman nou tande yo ekstrade l. Nou pa twouve bagay sa dwòl? Bagay sa ap dwòl anpil, anpil, anpil. Sibitman, apre swadizan menas ke ki te gen sou tèt Yonyon, pi la, li ekstrade. Waw! Antouka, e gen de kesyon enpòtan. Sa vle di ke Yonyon, nou konn ki enpòtans misye genyen vrèman, men, prezanp, lè nou pale de James Solages, ki se yon Ameriken ki anndan peyi Dayiti jiska mentnan, mesye sa yo ki enplike nan lanmò prezidan Jovenel, n ap gade Dimitri Herard, Kòman fè jiska mentnan yo poko ekstrade yo? Sak pase? Gen de kesyon mesye, mezanmi bagay yo dwòl. Antouka, lè yo ekstrade mesye sa yo, èske fòseman son bòn nouvèl li ye? Men nou oblije poze tèt nou kesyon avèk yon pwen dentèwogasyon. Wi. Ekstrade misye nan peyi Lèzetazini e Jimmy, enben nou kapab di pou jounen e madi 3 me e 2022 a abò de yon avyon spesyal FBI swit avèk yon demand antrèd e jidisyè e ki ta pwodwi pa otorite jidisyè amerikèn yo nan dat 22 avril e 2022 e li pouswivi via yon manda entènasyonal ki ta emèt pa tribinal distri e peyi e Lèzetazini pou e distri Columbia e pou chèf e dakizasyon sa yo ta repwoche li e konplo e vyolasyon de la lwa amerikèn sou refòm kontwòl ekspòtasyon epi e kontrebann apati Etazini, enpòtasyon am e de gè, anlèvman swivi de sekestrasyon kont e ranson de sitwayen ameriken, enben nou konnen yon e li menm ki se nimewo 1 e òganizasyon kriminèl sa ki rele e 400 Mawozo ki ta enplike nan plizyè aksyon e kriminèl pami yo asasina, anlèvman e vòl e de veyikil, destriksyon de byen e prive e ensandi, enben lapolis nasyonal e ki kontinye e trake rès e band e kriminèl sa nan miltip entèvansyon òganize e pa e nan dènye jou sa yo kote plizyè moun e ta e viktim anba bal bandi yo, enben nou kapab di yon e ki tap fè lapli e le bon tan e jodia la yo ekstrade li e vè Lèzetazini e nou pa konnen kòman e sa pral ye, èske rive l nan peyi Lèzetazini apre kèk tan yap blanchi l voye l an Ayiti men nou kapab di pou moman nap pale a enben yon e li menm abò e de yon vòl yo ekstrade li pou l ale e nan peyi e Lèzetazini. Tap poze kesyon medam mesye, lè yo ekstrade mesye sa yo, èske fòseman se yon bòn nouvèl li ye? Paske nou t ap tande nan semèn nan, te gen konplo ki t ap fèt pou kraze prizon an, oke? Pi sibitman, nou te tande te gen lòt konplo ki t ap fèt, e menm yon sa te di ke nou t ap tande e kòmsi estrateji ki t ap fèt ki di ke vi misye an danje nan prizon an, pi sibitman, nou tande yo ekstrade l. Nou pa twouve bagay sa dwòl? Bagay sa ap dwòl anpil, anpil, anpil. Sibitman, apre swadizan menas ke ki te gen sou tèt Yonyon, pi la, li ekstrade. Waw! Antouka, e gen de kesyon enpòtan. Sa vle di ke Yonyon, nou konn ki enpòtans misye genyen vrèman, men, prezanp, lè nou pale de James Solages, ki se yon Ameriken ki anndan peyi Dayiti jiska mentnan, mesye sa yo ki enplike nan lanmò prezidan Jovenel, n ap gade Dimitri Herard, Kòman fè jiska mentnan yo poko ekstrade yo? Sak pase? Gen de kesyon mesye, mezanmi bagay yo dwol. Antouka lè yo ekstrade mesye sa yo, èske fòseman son bon son bòn nouvèl li ye? Men nou oblije poze tèt nou kesyon avèk yon pwen dentèwogasyon. Wi.